Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi lasante ki vini avèk de lòt resèt ankò pou elimine vye odè kòporèl, vye kò moun nan k ap degaje odè ki fò. Enben moun sa, kèlkeswa pati kote odè a ap degaje a, enben moun sa kisa l ap fè pou l kapab elimine vye odè sa k ap nwi sante l la, k ap nwi antouraj li, k ap nwi l li menm? Enben chak swa anvan l al dòmi, l ap bwè yon kiyè, yon vè dlo tyèd, epi l ap ajoute yon ti kiyè oubyen de ti kiyè bikabonat nan dlo tyèd la. L ap pran yon vè dlo tyèd, l ap ajoute yon ti kiyè oubyen de ti kiyè bikabonat ladan l. L ap fè sa chak swa, kèlkeswa kote vye odè a ap degaje nan kèlkeswa pati nan kò w, ebyen l ap elimine. Konsa tou, moun nan gen dwa, anvan l al benyen, li fè yon melanj avèk bikabonat avèk sitwon. Ou pa ajoute dlo ladan l, ou pran vè, ou mete yon kiyè oubyen de kiyè bikabonat epi ou pire yon sitwon, ou mete ladan l epi ou pase l sou tout kò w. Ou kite l fè 10 minit. Apre sa, ou al benyen. Lasante ki rantre lakay ou ankò yon fwa. Tanpri, pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè. N ap wè nan yon lòt videyo.